Kameramen, n ap ret an kontak pou n ka jere. Yeah, ebyen, yo, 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 ou poko pale, ou poko pale, man. Èske w gen foto misye? Èske w konn misye byen, man? Ya, m gen foto misye, m gen foto misye. Depi w wè misye, w ap wè misye. Alèz, epi misyon akonpli. Ou wè misyon, man, ou wè misyon, baz. Ou wè jan bòs la pale avè w la, jan w wè bòs la pale avè w la. Li di w pou veye misye, nèg la pral jere la pou veye misye, epi pou pwoteje ti dam nan. Se pitit fi l la. M ap pale avè w menm jan konsa. Wè si w fè bèk atè, baz. Wè si w fè bèk atè. Sa w pase tande dò. Sa w pase. Wè epi, no fake dò. No fake. E ou fè fake, baz. M ap kill ou. M ap kill ou. Wè sa w fè la? Yon pwochèn fwa, m pa va swete w fè l ankò. Fake sa. Joudèlman w fè l, m ap pete tèt ou. Fake sa, ki bagay misye fè m la, man? Damn, misye frekan, man, oh. Babe, fò m di. Sensèman, ou te manke m anpil. Mwen menm tou, ou te manke m anpil. Franchman, wè, si se pa t ou, m pa konn ki kote m t ap ye lè konsa. Sa ka rive m te ka nan lari, m pa janm konnen. Non, Jodson, tout tan m ansanm avè w, jan ke m te toujou di w la. Dayè, bagay yo pa mal pou mwen. Mwen prè pou m ede w. Oke? M travèse. Mwen prè pou m ede w, men sof ke bagay yo vrèman, vrèman konplike pou mwen nan moman an la. Sa k pase? Wa imajine w, m ap mete zeye m de nan tout kwen ou konnen. Adi tout kote ou konnen m te ka pase, ou panse m pa ta gen yon toutè, m gen moun k ap veye m. Sa di fòk ou trè, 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 trè pridan, Jodson. Ann fè ti pale. Wi, m te konnen papa w te mete veye w, m sonje m te di w sa deja, te gen yon patnè ki te vin menase m bagay sa yo. Men apre sa, ki sa k pase ankò? Gon bagay ki rive ankò? Ah, Jodson, bagay yo, bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike. M pa vle papa m fè vi w pase mal. Paske w konn lè yon moun jalou. Lè moun nan jalou, li prè pou fè tout bagay. Depi l ap mande w, tanpri, tanpri, kisa ajenou pou m mete nan pye w, Jodson, pou w kapab pridan. Mwen prè pou m mete ajenou nan pye w pou pridan. Nan ka sa, kisa w vle m fè? Mwen ret lakay mwen pa soti? Mwen konnen se enposib e si m anvi wè w, sa m fè? Ou pa ka al lakay mwen. Non. Se sa fè m di w nou sipoze ap veye toupatou, ou pa janm konnen. Bon, ban m di, poukisa papa w pa eseye konprann ou tou? Li pa t pase, li pa t pase jalouzi an tou? Kijan bagay yo ye la? Jodi kilè papa m ap rele nou? Alo papa. Papa bò makèt la m rive la wi. Papa m konnen gen tout bagay nan kay la men m anvi manje yon lòt bagay. Enben oke m ap vini. Dakò papa. Dakò. Jod, ou konnen m pa ka fè twòp tan. W ale? Men sa se misye. A, m pral eseye rele misye pou m wè kòman m pral jere kou sa la. M pral rele misye, m pral di m jwenn misye. M wè kòman m pral jere kou sa. Yo! Yeah, sa k gen la? Ya men, e kote w ye la? M gon misyon pou ou, vin jwenn mwen rapid, rapid, rapid. Pa mize sou sa menm. Prese. Yeah. M ap tann ou. Ciao. Pral wè kòman misye pral jere kou sa, jan m wè misye t ap pran pòz li t ale ansanm avè m la. M pral kòman l pral jere kou sa la menm. Antoulèka, m ap tann misye vini, m wè kòman m pral jere kou sa. Ay, misye sa. Jod, ou konnen fò m ale paske m pa ka fè twòp tan deyò. Men papa m gentan sot rele m, a la minit ke l ta wè m pase yon 15 minit m pa vini, l a pral tou rele moun mesye l yo fè vini la. M pa vle gen pwoblèm. Wi, ok sè, ale, n a pale. Wi, ok, m kontan wè w. Pran swen de ou, cheri. Wi, ok. E mwen, w ap vin pi bèl de jou an jou. Dakò. Kèt menn, sa misye fè la, men ale menn. M ap tann misye, misye pa janm vini menn. Kèt menn. Damn! Woy, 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 woy. Kèt menn. Men pou dat sa kote misye, misye poko janm ka vini menn. Misye ap bay panik wi menn. Oh! Konsa l ye menn. Yo! M sot wè misye la menn. M ap rele w menn ou pa janm vini menn. Jodson menn. Sa vle di, ou sot wè misye la menn? Ya menn. E sa w fè misye menn? Gad misye, sa w fè misye? O kòman sa m fè l? M rele w pou m di w kòman n ap jere sa. Ah monchè, m te gen nan wè w t ap fè kou rate menn. Kòman w fè kou rate? Non, wè nèg la lòk misye lage pye l menn. E ou se sa w t ap fè? Kisa w t ap fè? Kijan w t ap reyaji? M t ap kill misye menn, m t ap kill misye menn, m t ap pete tèt misye la menn. Oh. Ah monchè, ou mal jwe sou kou a. M rele w menn ou pa vini menn. Ou se nou de ki sou dosye a menn. Ou rele m pa vini. M te byen lwen menn, m te byen lwen, ou rele m te tou vire menn baz. Ou pa ka tou vire do konsa menn. M te di n ap ret an kontak menn. Bagay yo konsa ou fè, e lòt bagay mwen t ap jere fè yo. Kot misye menn, se misye ale menn, kòm te misye chape la menm baz. Paske fò n bon sou misye menn. Kòm tou pa gen tan a pèdi menn, ann jere sa cho cho, ann vire menn. Wè pou sa, se bagay n ap fè misye menm. Lè bagay yo ta fè fèt, se kote gen baz, wè m pa di w anyen, fò n poze, paske m konnen nou gen yon misyon pou n jere. Konnen nou gen k ap jere l, fò n antann nou. Men aprè sa baz la ap fè, oh, wè ban m poze sou sijè sa. Fò n jere misye. Wè nenpòt kote kwaze a misye baz la, m ap fin nan tèt misye menm. Kòm tou m wè misye sot pase la lòt bò a, m te wè misye la, misye ta sipoze pa t nan swit la la wi menn. Ann eseye swiv, n ap mache toujou pou n wè menn. Men nenpòt kote, yo! Si w wè misye, sa w ap fè? Kèt menn! Si w wè misye, sa w ap fè? Yo, baz. Misye nèt menn. Yo, fò n jere misyon an byen menn. Patwon ap peye nou byen menn. N ap jere sa pou nou menn. Bagay konsa li ye. Yo, pandan w ap di sa, si te jwenn Jodson nou t ap jere la, nou t ap di a men misye. Men misye. E sa misye remèt la? E konsa misye di l t ap bon an? A misye voye chet man. Darline pitit. Sa k pase pitit? Ou sonje m te di w m gon zen pou m ba w? Wi depi m bon m pa ka ba w bon zen. Lage zen sou mwen. Te kwè lotrejou, m ay kay Madou, lè m parèt kiyès mwen se Jodson. Ti vagabon Jodson nan. Ki Jodson? Oh Jodson ti vagabon Jodson nou wè k ap mache nan tout katye nan tout solèy cho a, ki p ap regle anyen. Jodson sa la toujou? Wi wi ti, Madou tèlman ap fou pou nèg sa. Gen moun ki ka fè Madou kite nèg sa? Lè m ap pale avè l pou li, rache nen m wi. Kite l fou! Lè l fin fou, l a di m sa l jwenn nan fou. Humm, se fè m te li. Mwen m pa renmen Jodson sa pou Madou. Pou efò papa Madou fè avè l, m pa kwè se sa l te ka pote bay. Mwen menm pitit, pou dat m t ap konbat pou bagay sa, anyen pa janm pase. Tout sa m fè pou m wè si Jodson a Madou sa yo pa ta ansanm. M pale a lòt moun, m voye moun bay Madou konsèy, anyen pa pase. Yo byen soude. Ah. Antoulèka, degaje yo. E pa sa m ap jere. Sa w ap jere menm manman? Hey, fò ban m zen wi. E bon zen. Èske m ka di w sa? Sa k fè w pa ka di m sa? Ok, ban m eksplike w byen. Dènyèman m t al lakay papa Madou. M t al lakay Madou, m al wè Madou. M rankontre a papa Madou. Ou tande papa Madou s on bòs, s on dyaspora. E m p ap rate dyaspora sa menm pou yon segonn. Hey! Depi lè ou wè nèg la, kè w bat anba plat pye w. Ah, lè m parèt, gade, m nèk tande vwa misye sèlman m gentan ouvri pòt la. M anvi ouvri pòt la, m antre. Tout zèl cheve w kanpe. Sa k pase konsa menm? Mèt mwen, gen pwoblèm wi mèt la. M pa ka wè piti mennaj mwen, m pa ka wè blòdè m mèt la. Sa k ap pase m konsa menm? Bagay ap mal vire nan men m men. M pa konn sa k ap pase a ditou non. Se pa janm pa pale pou kò l. Se pa janm pa pale monchè. Ah, gen la freo, ap poze men. Ah monchè, ok. Baz, ban m di w yon bagay men. Pa t yon fake ou te ye menm. Mwen se te yon real ou te ye menm. Ah monchè, w fin la w wè m di w gen pwoblèm men, epi w ap vin di m bagay sa ankò. Pwoblèm? Ah gen pwoblèm monchè. Pwoblèm ou gen la? Ah ou konnen ti fi a toujou ap mate m nan men. A rezon. M t ap pale yon bagay avè w dènyèman, ou sèlman vire w ale, bagay ou ko pase ou pèdi kay ou vin pale avè m. Ebyen kounya sa k pase kounya? Bro, ti manzè toujou ap domine m wi menn. Se pou l domine w! M te di w sa, ou poko blòdè. Se mwen m di w yon bagay. Ban m zen, ban m zen pitit. Se pou rezon sa menm, menm lè w tande pawòl Jodson, Madou, sesi sela, m ap mete m tou dousman, paske fò m jere dosye sa pou m antre anndan kay la pou m jere tout bagay. Pou fè plas ou. Ah! Nèg sa a, m ap pèdi l? E, e, e pale avè m non de lòt ti gason w lan. Ki lòt ti gason sa? À refaire la classe? W ap pale de lòt ti gason. Di m non, à refaire la classe? Ah! Imajine w m t ap kenbe l pou avni an. Finalman, lè m ap gade sa Satan ap ofri kounye a, se bagay ki nètman diferan. Imajine w pou dat m renmen avè yon moun. Aktyèlman la, m bezwen kòb pou m penyen cheve m, pou m al nan estidyo. M bezwen kòb pou m fè zong mwen, pou m fè manicure, pedicure. M pa kapab. Misye pa janm gen yon goud pou l ban mwen. Bous li toujou blanch. Men avan tou, lè w t ap renmen avè l, genlè l pa t gen kòb. Ah! M te panse se yon moun ki t ap panse vè lavan, monchè. E finalman? Finalman, mwen e pa gen anyen ki serye ke m ap regle. Se tan m ap pèdi. Mye vo m mouri poul mwen la, m jere tout dosye pou m a papa Madou. Men l pa ba w okenn aparans. Ah, okontrè, m wè l ap ban m bon ti souri, m poko konprann non. Men mwen menm. Tèt chaje! Mwen m poko konprann kisa m ap fè. Men l ap ban m bon ti souri, bon akèy, bagay sa, m kontan chita, m antre nan kay la, bagay. Ti tèt kay sa se mwen k pou ta jere l. Ebyen sa w ap fè cheri, w ap vini, w ap rantre nan kay la, ou jere sa w gen pou jere a, ou rache mwen ak ou bay tè a blan. Ah, kòman m poko blòdè a menm? M te di w sa menm. Kòman sa m poko blòdè a? Lè m te di w sa, ou te panse se blaze m te blaze w. Bagay sa yo. E pa reyalite a kounya. Ah, ban m di w, ou wè fanm, ou pa sipoze kwense l toutan menn. Bay moun yon ti tan pou l menm reflechi avè w. Men ban m di w, kote sa fi a pa ka konprann la? M renmen fi a men. Baz, sa se nan panse w li ye menn. Ou ka bouke di renmen l chak jou. Men fò bay moun nan tan pou l reflechi, pou l analize w. Sa vle di w se pa swiv l ap swiv ou. Ah, swiv mwen pou dat tan sa. Monchè, m santi. Baz, fò w gen pasyans menn. Fò w gen pasyans baz. Oh, m santi m pa kapab ankò menn. Si w pa kapab, lage m, m pa ka di w anyen ankò non menn. M pa janm ka wè fi a non menn. Ou pa konn kay li? Ah, m pa kay li. Yo, kote m kwaze a fi a menn, manzè kouri l ap kouri dèyè m wi. Bon ou menm, wè, w ap pale ou di li poko janm reponn ou. Mwen si m sa sot rive m avan lè w ap sezi. Sa k pase? Baz, ou wè m te di w e te yon nèg papa Manno te met veye m kounya, kounya e 2 nèg. Aprè, yè nèg yo kwaze m sou moto. Nèg yo kwaze m sou moto, nèg yo vin kwaze devan. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di la wè mwen vin an je ke mwen ou pa gen ou menm se yon fanm ki pa vle reponn ou bagay sa ou ka mwen menm mwen se papa fanm ki pa vle m ki mete nèg veye m tout jou mwen pa konn sa. Kòman sa se fè nèg k ap mennen aso la men. Pa gen anyen m ka di w. Wè la wè veye m ap veye la baz. Ou pa ka veye monchè. Sa w ye? Vòlò e? Ou ka vòlè m. Yo, ki bagay sa menn? E pa sa baz, e pa sa. Pa konn kisa papa Madou di nèg yo. Blanch. Mwen menm dyaspora sa cheri m pap pèdi l non. Bon nou ka jere ti sa. M pap pèdi dyaspora sa menm. Ay dyaspora sa si m gen dyaspora sa nan vi m. Si m gen dyaspora sa nan vi m. Koz ou regle. M gon pakèt bagay m ka regle nan lavi m. Imajine w ti pwoblèm ne, zong. M pap gen ti pwoblèm sa yo. Lajan. M pap gen pwoblèm sa yo menm. Menm pou yon segonn. Ameriken sèlman m ap vire vèt la. Epi m ap tcheko pou m pran baz tou wi. Lè kòb sa fèt. Ou konnen m pap lage w. Ou konnen m pap lage w. Sa m konnen. Men a kondisyon. Madou, m ap bat pou Madou pa konnen. Lè m ap pull up nan kay la, m ap pran nimewo papa l, m ap pale, papa l pral fè depans pou mwen, m p ap kite Madou konnen tout bagay sa. Men jan tifi sa soumoun pitit, jan li nan kòlèt. Ah, degaje l, m pa bezwen konnen. Ou ka nan cho tou aprè. Nan cho. Si w fè plan A, fò w fè plan B wi. Nan cho. M ap fè bouch Madou. M ap pale a Madou, se kòmsi se mwen ki pi bon zanmi Madou, pi meyè zanmi Madou, epi mwen m ap file papa l. E mwen menm, e kou m p ap ka fè sanblan, koz li te rache nen m deja. Ah! Mwen poul ou! W ap tounen nan. Ou konn kiyès li ye, ou konnen depi w mande l eskiz, ou abese ou rabese w devan l, l ap byen avè w. Ok cheri, m ap jere sa. M ap jere sa nan yon ti. Ou konn kiyès ki Madou deja, l ap byen avè w. Li p ap ka repouse w ankò. Epi nou menm n ap jere dosye a. N ap jere sa. M p ap bliye w menm. N ap dizay papa e woule. Antoulèka, jan w tande nou pale a. Ok sè m. Aprè m pral jere yon bagay la. Enben pa gen pwoblèm. Lè w tounen. W ap ret la? M pa kwè w ap gentan jwenn mwen non. Lè w tounen w p ap jwenn mwen ankò. N a pale tande baz. Dakò cheri doudou. M pa vle manzè blo m non. Men kòm se fi a fi nou ye, m panse li ka kenbe, li ka kenbe sekrè a. M pa vle manzè blo m menm mesye. Si manzè gen malè l blo m sou kou sa la m cho nèt. Enben, JPP, jan l pase l pase. Si kounya se te yon sèl nèg, lòt nèg la pat ka fè, kounya li met 2 nèg kounya. Fò nan kisa m ye? Baz, e veye m ap veye la frè. Nan ka sa men, pridan men, pridan e sa m di w la. E veye m ap veye la ba. Sa vle di ou pa konn ki imit ki nan tèt papa Madou, e sa m di w la ou pa konn kisa li kapab fè avèk nèg sa yo li mete veye w la men. Epa w rejwenn mwen kounya. Yo, ou sipoze pridan wi men. Baz, e veye m ap veye la. Ou pa konn kote nèg yo sere, kote nèg yo ap ban m kontwòl. Baz, antouka. Ou pa kab veye konsa non men. M di w sa deja, ou pa kab veye konsa. Jere tèt ou baz. Bay fanm nan ti tan pou reflechi tande. Ah bon ok baz. A pale. Ya, respè. Kèt. Non sèlman m gen pwoblèm, misye gen pwoblèm. Nan ka sa, kisa m ta fè menm? Kèt. Sa m ta fè la menm? Kèt, kèt, kèt. Misye di m prefere m bay fi a tan menm. Pou jan m renmen ti manzè la, m pa ka tann ankò non. Paske si mwen gen limit mwen la, pou dat mwen ap koze avèk manzè, pa janm ka reponn mwen. E kounya la ankò, misye di m konsa li gen plis pwoblèm ke mwen. Kèt. Li di ke bon se misye ki te ka ban m yon konsèy, bon. Kèt, m santi m mal alèz la tou. Kèt, sa m ap fè ap lage pye m menm. Sa k anpeche m ta kwaze avèk manzè, m kase met nan bòl li. Oh, madanm! Ooh! Kòman w ye? E pa m sè m, e pa m pa janm wè w. Ah, mwen la. Sa fè lontan wi. Bon, ah, mwen la pitit. Tèt chaje. Kote w ye menm? M la pitit, m la m poze m. Depi w wè m wè la. S on zen. M byen gon bagay pou m di w. M gon bagay pou m di w sè m. Non. Men yo konn de sa. Depi kilè w wè Nelly? Nerline? Sa fè lontan wi. Ah pitit, nou pa wè vre non. Mwen ap fè koze manman. Ah. konnen, wi. Sa ka gen anviwon 2 jou. Poukisa? Si tout fwa pawòl sa ta pran lari, mwen avè w dezòm pèdi, paske se avè w mwen pale l, m pa gen lòt zanmi ke m eksplike sa. Ok. An pasan, e ti vagabon Jodson ou an? Manman, ti vagabon! M twouve w vrèman pèmèt wi ou menm. W ap trete nèg mwen de ti vagabon. Sa k genyen? Ou ban m kalòt pou ti vagabon Jodson ou an? Ti vagabon an!